Ok. Mezanmi, masuife se li li ye wi. Nan moman se YouTube, ale sou YouTube epi al enjoy movie a to the fullest. Masuife avèk reyalizatè nou. Mora. Le monsieur en question. But Tacha, èske w pare? Lè nou di Tacha, li tèlman gen non, se Natacha Lafontant, men nou renmen di Chachou oubyen nou di Tachou. Donk, èske w pare pou Maswife? M al enjoy li nèt. Men ou p ap kite moun fè w moute maswife? Non, pa gen pèsonn k ap fè sa. M p ap bay moun dwa sa ankò. E si yon moun ta fè w moute maswife sa? M ap kouri. Nou p ap kite l kouri. Donk, n ap travay pou nou e nou kontan gen yon moun ki ekstraòdinè k ap fè yon travay trè byen nan kominote a. Donk, chèz pa w pare pou lè l pral sòti a. W ap chita devan oubyen dèyè? Oh, devan. Ti chèz. Yon bagay ou pa chita dèyè, fò w byen gade l. Dixie, Natacha Lafontant, Chachou. Donk, mèsi anpil e m panse ke nou sot fè yon bèl emisyon talè a. Donk, si ou menm ki pa t gen, ou kapab ale sou paj Chachou Creative, se sa? Wi. Pou nou kapab wè bèl bagay. Gon dans Chachou bay, si w pa al sou paj pa l la, ou p ap kapab wè. Donk, mèsi anpil, Chachou. Je vous en prie. Merci. À bientôt. Bye bye.